ka di nou konsa, li te anlè, li te anlè a, te gon dwòn ki te anlè a, dwòn nan t ap ba li imaj, li pa ka gen anyen mesye. Nou di Paul Menard cheri, sou ki kritè pou n sòti, paske n gentan anndan, n kòmanse ap pè, ap pè, ap pè, ap fè netwayaj. Nou pa wè poukisa n oblije sòti, paske sa n bezwen an nou gentan rive anndan nenpòt jan, n ap fout nèg yo kout bal. Enben frè m, Paul Menard di nou mesye, operasyon fini, tout nèg sòti, li di l pa ka gen. M di an, an, bon, kòm e chèf, se otorite sou lòd li m ye, otomatikman l di nou sòti, nou tout nou mare ti pakèt nou, nou sòti nou kite anndan an pou nèg yo frè m. Sa vle di, toujou menm, menm nan bagay operasyon an, lè Vitelòm, Vitelòm a kèlke mèt nan yon kay, lè yo te tiye pil polisye yo Petyonvil, nèg yo, nou moute nan bouda nèg sa yo, n ap mennen operasyon. Vitelòm a kèlke mèt nan yon kay, nèg a Vitelòm yo, bal yo vin fini. Bagay sa m te konnen l wi. Yeah, bal yo vin fini. Nou gade, n ap eksite, n ap voye kout bal, n ap avanse. Mesye, otomatikman, nou tande radyo a repliye, tout polisye retounen. Polisye sou lòd DG. Lè gen de twa polisye ki te ansanm avè yo, yo nève, yo fèmen radyo a. Yo di mesye ann kontinye. Nèg yo rele sou telefòn nou. A, finalman, nou jwenn yon bakòp k ap kouri dèyè nou, k ap moute, ki di mesye repliye. Nou te gen nenpòt de cha n ap vòltije. Yo di mesye repliye. DG a di nou repliye. Repliye. Poukisa repliye a? Poukisa repliye a? Daprè nou. Vitelòm pa ka batay ankò. Bal li te vin fini. Nou sou wout pou n al pran l. Ou gen pou wè e bal bandi an t fini, bal li fini, li pa ka goumen ankò epi yap di lapolis. Banm di w bal Vitelòm fini. Banm di w nou gentan ap sène l, nou gentan pral pran l nan yon kay. Lè sa nou fin kraze baz Vitelòm wi menn. Baz Vitelòm fin kraze patizan. Fedne, m pral eksplike w yon bagay. Ou wè nan lapolis frè m, sa se yon bagay mwen.